Bonjou, bonswa, tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ. Nou kontan pou nou antre lakay ou maten an, se yon plezi, se yon kè kontan. Nou swete ke ou te pase yon sipèb nwit, ke ou reveye an byen sou chanèl Bitolian Belizaire Officiel la. Nou kontan pou nou la ansanm avèk ou. Enfòmasyon n gen pou ou maten an ta fè kwa? Imigrasyon depòte 3000 Ayisyen jedi ki te 12 novanm 2020 an la nan zòn nò peyi a. E lòt enfòmasyon n gen pou ou ankò, mezanmi, Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, se bòn nouvèl, bòn nouvèl ki pral jwenn paspò gratis, ak de nesans gratis e travayè yo pral jwenn viza de travay gratis pou yo sispann kouri devan imigrasyon. Mezanmi, nouvo konsil, nouvo direktè, nouvo direktè anbasad ayisyen an, ki se Smith Augustin, kòm Moïse te prezante l devan Luis Abinader, nou kwè misye rantre, li di l vin travay pou Ayisyen nan peyi a. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Nou retounen, nou retounen, nou retounen pou n pote enfòmasyon pou ou mezanmi. Nou pap pedi tan paske enfòmasyon yo anpil nan men nou, fòk nou ale byen vit ansanm avèk yo. Kite n salye chak grenn sipòtè nou yo. Nou mande w, ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, ki fenk tonbe sou li fè sa. Se youn nan mwayen ou kapab ede nou. E si travay ke n ap fè a rive sou ou, fè n konnen sa avèk yon like. Kite yon mesaj pou nou nan kòmantè a. Konsa, pataje videyo nou yo afin ke plis moun kapab rejwenn chanèl la. N ap antre touswit, touswit nan enfòmasyon nou. Selon enfòmasyon nou pral bay la, se pa yon enfòmasyon ke nou menm nou fè, men se sa ke nou jwenn sou yon kanal ki rele Diario Libre. Se la nou jwenn tout enfòmasyon ke nou pral pote pou ou. Ou menm si w ta vle al verifye l, w ap rantre sou Google, w ap tape Diario Libre, epi se konsa w ap jwenn enfòmasyon ke nou pral pote pou ou an konsènan Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki pral jwenn paspò, ak de nesans, viza de travay gratis. Nou p ap pale anpil, n ap antre touswit, nou pral li kèlke paragraf pou ou, afin ke pou kapab wè se pa nou menm k ap fè nouvèl la, men se jan nou jwenn li an, se konsa n ap ba ou l. N ap antre touswit avèk Smith Augustin ki te fè nòt sa a soti. Ann swiv avè m, epi ou menm ki konn li espanyòl, ki pi bon ke pase m, w ap pran swen w pou gade sa ke ki nan pantaj la. Li di, En el caso de los trabajadores haitianos, asegura que están buscando la forma que pueden tener su visa de trabajo y estar en un proceso regularizado de inmigración de trabajo. Considero que esas acciones pueden ayudar a que haya una migración más controlada y estable. Si nou nan ka sa, avèk moun k ap travay, Ayisyen yo sitou, pou yo kapab segoul, e y ap chèche yon fòm pou yo kapab bay chak travayè sa yo yon viza travay, yo nan pwosès de regularizasyon migrasyon. Sa vle di se youn nan nòt Ayisyen k ap travay kèlkeswa tip de travay ke w ap fè nan Repiblik Dominikèn nan, ou mèt pran san w, pran tan w, nou te toujou di l, Bondye gen pou l di yon mo kanmenm pou Ayisyen. Yo pral chèche fason pou yo kapab legalize w. Men tout kesyon ap poze, èske se gouvènman an k ap fè òf sa? Ou mèt rete branche, w ap jwenn tout enfòmasyon nèt nan peyi an. Mezanmi, abòne avèk chanèl la, sipòte nou, si travay nou an rive sou ou. N ap kontinye pou ou, n ap kontinye avèk enfòmasyon, dezyèm paragraf nou pral li pou ou, pou w kapab konprann, pou wè se pa nou menm ki fè enfòmasyon, se jan nou jwenn li an, se konsa nou ba ou l. Dezyèm paragraf la di, Eso es bien para los dos países. La gente no lo sabe suficientemente los mismos propietarios de empresa. Sa l di la? Li di sa bon, oubyen sa pral bon anpil pou tou de peyi yo. Gen moun ki pa kontan sifizamman, men pwopriyetè Empress yo, men pwopriyetè negòs yo, men pwopriyetè moun ki gen negòs yo, l ap bon pou yo. Ou di, donde hay trabajador haitiano, kote ki gen Ayisyen k ap travay. Está pidiendo eso. Se kote ki gen Ayisyen k ap travay yo, se mèt Empress yo ki mande Smith Augustin pou fè travay sa. Pidiendo eso. Ya estoy trabajando con un grupo de empresa que llegaron a la embajada pidiéndonos, ¿tienes interés a regularizar a los trabajadores haitianos? Li di, mèt Empress sa yo, ki gen Ayisyen k ap travay ansanm avè yo, te rive nan anbasad la, se yon gwoup moun ki te rive, ki te vin pale avè l pou kesyon Ayisyen kapab regilarize nan peyi a nòmalman pou sispann kouri devan imigrasyon. Nou wè sa vle di, se pa gouvènman ayisyen an, Jovenel Moïse, k ap bay pèmi sa. Men, se tout moun nan peyi a ki gen Ayisyen ap travay ansanm avèk yo, se yo menm ki aksepte pou yo fè travay sa, e sa l sot di la, yo te rive nan anbasad la, yo te chita pale ansanm avèk Smith Augustin pou domèn sa. N ap pran twazyèm paragraf la pou n fini, pou n antre nan lòt detay, pou w konprann byen, prete nou zye w ak zòrèy ou pou w kapab tande. Resalto que interesa ha sido tal que eso empresa proporcionan para pagar. Tande? Mèt Empress yo, yo pwopoze, proporcionan para pagar. Yo pwopoze pou yo peye pasaporte, acta de nacimiento. Mèt Empress sa yo pwopoze pou yo peye paspò, ak de nesans, y todo para que ellos puedan estar aquí en situación regular. Y ap peye tout bagay nèt nèt pou yo, pou tout Ayisyen yo kapab nan yon fason isit la regilarize nòmalman, ke yo nòmal nan peyi a pou yo sispann kouri devan imigrasyon. Mezanmi, nou tande e moun ki li espanyòl yo, si nou konnen m pa dominiken, se grenn diri m vin manje. Nan tè a, si gen yon ti kote m fon ti erè nan lekti an, nou konprann se pran m ap pran l epi m ap li l pou m fè nou konprann. Nou kwè sa pa yon gran pwoblèm pou sipòtè m yo. Nou, m kwè nou wè, nou viv ke pwosesis lan, se pa Leta ayisyen k ap fè, ki pral fè Ayisyen kado paspò gratis, ak de nesans gratis, men se tout moun ki gen enplès oubyen ki gen negòs an Repiblik Dominikèn, gwo zotobre yo, kote ki gen Ayisyen ap travay, yo mande, yo te rive nan anbasad ayisyen an pou yo te vin chita pale avèk Smith Augustin ki se nouvo anbasadè ayisyen an Repiblik Dominikèn, pou yo te mande Smith men sa yo menm yo deside fè. Y ap peye paspò pou Ayisyen an, sa k pa gen ak de nesans, y ap peye fè ak de nesans pou yo. Kote pou jwenn ak de nesans nan yon peyi, se anbasad la k pou ba ou l, lè w nan yon peyi etranje, ebyen y ap peye l. E yo di y ap peye tout lòt bagay nèt, nèt, nèt pou Ayisyen kapab legal nan tè a pou yo soti nan sitiyasyon sa. M kwè se yon bèl pa, e pa vre? Ou kontan. Menm jan m kontan, ou kontan. E nou kwè nan kèlke tan oubyen nan kèlke jou, si se pa pawòl danlè, nou kwè Ayisyen gen pou l sispann kouri. Nou di w sa, kèlkeswa tip de travay ke w ap fè an Repiblik Dominikèn nan, si Bondye vle, w ap gen pou sispann kouri e w ap jwenn ak de nesans si w pa genyen, w ap jwenn paspò, e w ap jwenn tout sa ke w konnen w ta dwe bezwen pou imigrasyon sispann nwi w nan peyi a. Nou pa lokont avèk imigrasyon paske tout peyi gen imigrasyon k ap fè travay yo. Men an Repiblik Dominikèn, li se yon lòt bagay diferan, imigrasyon espesyalman se pou Ayisyen. 3000 Ayisyen depòte nan zòn nò peyi an, pi presizeman Dajabón, men aktyèlman la, imigrasyon nan zòn Pòtoplata. Gen kèk ti kote nan kanp yo, se plis la yo rete pou yo kapab ranmase Ayisyen. Nou konn operasyon sa k te lanse rele Bajahonda. Se yon operasyon koukouwouj, kèlkeswa kote ou ye, y ap jwenn ou kanmenm. Mezanmi, n ap mande w abòne avèk chanèl la, ou menm ki potko fè sa, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la, pa lese w pa abòne. Se yon fason w kapab enterese nou e ankouraje nou. Si travay n ap fè a rive sou ou, fè n konnen sa avèk yon like, kite yon kòmantè. Di m kisa m di ou pa renmen, oubyen kisa m ta dwe di nan yon kòmantè. Nou kwè se konsa ou ankouraje nou e ou deside pou nou kapab kontinye fè travay sa. Se yon plezi, se yon kè kontan, se tout enfòmasyon sa nou te gen pou nou te pote pou ou maten an. Nou swete ke Bondye nan amou l kapab pran kontwòl lavi w e kontwòl fanmi w. Fò w jwenn toujou posibilite pou kapab mete yon ti rekalga afen ke lè ofisyèl la depoze yon videyo, ou kapab moun ki premye resevwa l. Nou kwè tchaw! Bye, n ap wè ankò nan lòt videyo. Ke Bondye beni w.